Yo voye foto avèk videyo a vizaj ban mwen. Kounye a la, mwen ba yo randevou. Antanke tankou m gen dwa di yo m e Pòtoprens, m pran pòz m antre Jakmèl. Kounye a la, antanke fi, m ba yo randevou antanke fi an. Kounye a la, lè yo vini, kounye a la, yo desann bò lakay la, kounye a m ekri yo antanke fi an, m di, a, m ap voye yon zanmi m peye moto a pou nou. Kounye a la, m sòti, m al peye moto a. Kounye a la, m antre ansanm avèk moun nan. M mete chè a nan salon, m di a, m met chita la, e moun nan ap vini. Kounye a, pandan chita nan salon an, n ap pale, n ap pale. Kounye a la, m di, a, bon m di w bagay, nan vi w ap viv la, yon vi pyeje l ye bagay sa yo. E lè w pa konn yon moun, w a sipoze ap livre foto, videyo ba li konsa. E si toutfwa moun nan afiche w, kòman w ap santi w? Kounye a, m al gade pwen fèb li. Kounye a, li di, a, m p ap santi m byen nan bagay sa yo. M di, e si toutfwa m ta di w e mwen k t ap ekri avè w antanke fi an? Li di, o, e vre? M di, wè. Li di, a, ebyen, pa gen pwoblèm, kòm mwen gentan la deja, bagay sa yo. Just, m mèt siprime foto yo, nenpòt sa w vle a, n ap fè l ansanm. M di li, ok, pa gen pwoblèm, telefòn nan la, bagay sa yo. Aprè sa, m mèt siprime yo. Se konsa, sèlman. Yo menm yo vini pou fi. Yo vini fè madivin. Lè yo vin fè madivin nan, kounye a la, fè yo konnen se mwen k t ap chat avè yo. Lefèt ke yo gen videyo, foto yo, kounye a la yo oblije di m. Kot telefòn ou? Telefòn mwen la wi. Telefòn ou gen tout bagay sa yo? Tout bagay nèt. Konbyen moun ou kouche konsa? Bon, kòmandan pou byen di w. Plizyè, de sèt epi de sèt, de sèt piti. Anpil, an pakèt. M konn fè de, twa vin lakay la ap fè cho pou mwen. Anpil. Lè ou kouche konsa, ou met prezèvatif? M toujou met prezèvatif. Just, e ti dam sa ki te la e aswè a, nou pale, men sa k rive, ti dam sa ki aswè a. Manzè vini, antanke fanm vin kote avè m, vin fè madivin. Kounye a la, lè l vin fè madivin nan, kounye a la, lè l parèt, m peye moto a. Kounye a la, l chita, lè m vini pou m antre avè l, li pa vle antre. Li kanpe, li chita, li kanpe nan lakou an. Kou a m di l, a, ban m di w yon bagay. Li di m kot ti dam nan? Kou a m di bon m mete w alèz. E mwen k t ap chat avè w antanke fi an, wi. Li di, w ap wè m pa vle antre. M te gentan sispèk sa wi. M di a bon. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Kòman w ap kanpe ansanm avè m? Kounye a la, li di m konsa, a, men sa k rive, bagay sa yo, just, e kot, kòm e kot ti dam nan m te vini, bagay sa yo, kòm e pa li menm, m byen kontan w mete m alèz, bagay sa yo, mwen mèsi bokou sa. Bagay sa yo, yon sèl bagay, m pa ta renmen w pibliye foto m, paske gen anpil jenn gason e sa se bon fè. M di a cheri, ou mèt rilaks, se yon moun cool mwen ye, ou pa bezwen pè. Bagay sa yo, just kòm e madivin ou te vin fè, n ap jis antann nou. Kounye a li di m ok pa gen pwoblèm. Kounye a la li di m pou m efase foto yo. Kounye a la, men entèlijans ke m ye. M kache foto yo, m kache anpe yon kote, m livre anpe yon kote. Kounye a la li di m konsa pou l efase yo avan l kouche avè m. Kounye a m just ale m efase sa k afiche yo. M efase yo pou li, apre sa li kouche avè m. Men gen lòt foto a ki lòt li yo m mete yo la. Paske m pa t vle efase yo nèt yon fason ke pou l pa vle jwenn yo. Kot telefòn ou? Telefòn mwen li nan.